verite a, li blayi sou kesyon asasina donk prezidan Jovenel Moïse la. Dayè nou pral analize kesyon maten an, donk sur le plan géopolitique. Ok, sa k rive nan peyi a la, e sur le plan géopolitique, kòman n kapab konprann li. Jodi an, la Colombie sur la sellette, le Venezuela, donk sur la sellette, les États-Unis d'Amérique, la yo gen yon responsablite nan sa k pase nan peyi a. Donk sur le plan géopolitique, nou pral gade ansanm kòman n kapab konprann asasina donk prezidan Jovenel Moïse la, medam, mesye, a lemisyon Maten Deba. Bon, sa fè m kontan, m kontan paske e gen de moun kòmsi se Maten Deba ki mete yo nan anbyans lan. Paske gen de moun wè k ap pale, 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 bla, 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 bla. Men ki pa konn anyen nan anyen. Gen de moun la, m p ap ba w manti, k ap fè politik apati de sa k pase nan peyi a, jis pou yo kapab taye yo yon plas o solèy, pou yo kapab mete tèt yo nan solèy la, pou yo kapab mete yon ti pwojektè sou yo, men yo pa konn anyen nan anyen. E sa fè fò nou trè pridan, paske, madanm, mesye, jiska prezan gen de moun ki pa mezire anplè asasina prezidan Jovenel Moïse la. Ou gen menm enpresyon ke gen de sèten sektè ki minimize ou di mwens ki kòmanse ap fè yon jan pou yo minimize sa k pase a, kòmsi se te yon kwidam qu'on a assassiné et que c'est pas un président d'un pays. Et surtout un pays comme Haïti qui c'est la première nation nègre. Poukisa se Ayiti jodi a? Poukisa se Ayiti jodi a? Et pourquoi cette liberté? Gen de moun ki poko janm ka konprann sa asasina sa ka pote sou do peyi a dans les jours à venir, dans les prochaines années. Et même sur le plan économique, sur le plan politique, sur le plan social. L'assassinat d'un président de la République. L'assassinat du président Jovenel Moïse. Gen de moun ki poko janm kapab mezire e menm panse kisa sa ka pote kòm konsekans sou peyi a. Sur le plan politique, sur le plan économique et sur le plan social, madanm, mesye. Pa gen anyen k fèt nan peyi a ki pa gen konsekans. Pa gen anyen k fèt tou dan lavi ki pa gen konsekans. Antouka, bonjou tout moun. Pierre Martin, kòman nou ye? Bonjou Louko, bonjou Josué. Josué ke avan m antre la a, nou te anba n ap bay de blag. Esaü César, bonjou tout moun, bonjou a tout moun ki branche Maten Deba. Jodi a se madi 13, ebyen nou pral kontinye bat bouch nou e kontinye reflechi ansanm, gade ansanm ki sa k posib nan sitiyasyon difisil sa a. E se vre ou ka wè yon bagay ki posib epi yon lòt moun wè l pa posib. Fòk ou konn sa, hein, fòk ou konn sa paske se gade n ap gade nou pa genyen, se pa adisyon k ap fèt la, se pa adisyon k ap fèt la, se refleksyon. E pou nou gade ki sa k posib ki ka fèt, hein. E nan sa k posib ki ka fèt la, tout moun ki entelijan dwe jwe patisyon pa yo, se nòmal. Se nòmal. Paske se pa adisyon, se pa lalwa. Se pa lalwa. E piske se pa lalwa, yon moun ka toujou tante jwe jwèt pa l, ou pa ka anpeche sa. E nou pral gade sa nan Pwovèb 13, Pwovèb 23, vèsè 23. Li di konsa, Verite, konesans, lespri ak bon konprann se bagay ou mèt peye chè pou w genyen. M ap reprann pou nou. Pwovèb 23, vèsè 23 di, Verite, konesans, lespri ak bon konprann se bagay ou mèt peye chè pou w genyen, men pa janm vann yo. Pa janm eseye vann yo. Lè w konn verite a, pa vann li. Konesans ou, pa vann li. Lespri ou gen nan tèt ou ki pèmèt ou byen reflechi, pa vann li. Sans pou w byen konprann, pa vann li. Se bagay ou mèt peye chè pou w genyen. Men lè w fin genyen l, pa janm vann sa. Alò se Pwovèb nou 23, vèsè 23. Merci Pierre Martin Tatout pour le proverbe du jour, le proverbe de ce mardi 13 juillet 2021, donc à l'émission Matin Débat. M ap pwofite salye donk tout fanatik emisyon Matin Débat ki tout kote. E ah, Pierre Martin Tatout yo anpil, anpil, anpil. Yo anpil. Epi yo, ou konnen, yo toleran men Epi tout kategori de. Gen bagay yo mande w. Mwen gen bagay yo mande w, wè. Yo se tèl jan, wi, emisyon an se tèl jan li te konn ye, se tèl jan pou l rete, se tèl. Mwen renmen sa. Yo trè egzijan. Wi, wi, wi. Yo trè egzijan. Antouka, ann nou rete tèt frèt. Ok, paske sa ki sitou enpòtan, se pa kite emosyon pote n ale. Pa janm aji, donk, sou emosyon. Gen de moman ki rive nan lavi w, Si ou gen de bagay pou fè, si ou gen de zaksyon pou poze, si ou gen de bagay pou di, asire w ke se pa emosyon ki fè ke w ap fè yo. Se pa emosyon ki fè ke w ap di yo. La vie est très longue, menm jan la vie est très courte. Lavi a long e kout, men maten tout. Wi, trè byen. Trè kout, paske ou pa konnen ki lè, ou pa konnen konbyen tan ou vin fè. Sa vle di ke tout. Lavi a li long, li kout. Tout tan ou ka prese fè sa ou gen pou fè, ou fè l. Ou fè l, wè. Men se lè w fin fè yo ou chita, epi lè sa a w ap jwi sa w te fè. Kòrèk, kòrèk. Lè sa a lavi a long pou ou. Kòrèk, kòrèk. Men lavi a osi kout paske ou ka rive a 50 an lè w wè ou pa janm regle anyen. Anyen, anyen. W ap rann kont, men, èske m fè 50 an vre? Èske m gen 50 an vre? Èske w gen 50 an vre? Èske w gen 50 an vre? Donk lavi a long, li kout. Li long, li kout. Se menm jan gen de moun k ap eseye konpare lanmò avèk lavi. Gen moun ki di ke lanmò pi long ke lavi. Wi, lanmò pi long ke lavi. Paske lè w ap gade kantite moun ki mouri, epi ki gen lontan, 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 yo pa janm retounen ankò. Gon zanmi m ki fè yon refleksyon, li di ke Desalin sa gen 200 zan depi Desalin mouri, èske w janm tande l tounen? Ò, li pase mwens tan, donk, ke sou latè ke li pase plis tan, donk, ke li pase, donk, pandan ke li mouri. Bon, zanmi an pa kwè nan renkarnasyon. Antouka, paske li gen dwa, espri a gen dwa tounen, ou pa konnen sou kiyès. Trè byen. Ok. Bon, gen anpil moun k ap tann la a, jodi madi an, e sesi depi pratikman, donk, wikenn nan, k ap tann refleksyon Maten Deba pou semèn sa a, sou sa k ap pase nan peyi a, madanm, mesye. M ap raple pou m di nou ke emisyon Maten Deba, li pa yon emisyon de nouvèl, se yon emisyon danaliz politik li ye. Nou analize konjonkti la, pandan ke nou pataje avèk ou, anfèt, sètèn enfòmasyon, donk, sou peyi a, sou sa ki pral rive evantyèlman. Jis yon rapèl avan nou antre nan detay yo. Peyi Dayiti ke nou wè jodi an, li gon destine. Alò, ou pa ta imajine sa. Wè. Tou kòm chak peyi sou latè gon destine. Menm jan avèk chak moun ki gon destine, Pè Maten Latout. Wi. E ou pa jwe a desten moun. Donk se pou m di nou ke peyi Dayiti jodi an, nou menm ki se Ayisyen k ap tande emisyon sa, ke se swa an Ayiti, ke se swa o nivo de la dyaspora ayisyèn, pa pèdi espwa. Pa pèdi espwa. Men se goumen pou nou kanpe debou. E pa dekouraje. Paske sa nou gen la kòm sitiyasyon nan peyi a, li gen pou l chanje yon jou. Men fòk nou goumen, fòk nou travay pou nou retire tèt nou ladan l. E sa fè nan emisyon Maten Deba, chak jou nou fè plis efò pou nou fè w konprann reyal politik lan. E sa fè nan Maten Deba tou, pozisyon nou, fò w wè ke nou pa gen yon pozisyon de klan, de gwoup, de sektè. Maten Deba, sa ki gen pou di sou peyi a nou di l, nou bay verite a sou tab la. Jodi a si ou menm ou rete akwoche a Maten Deba se paske jisteman ou konnen verite a. Se sou tab Maten Deba ke l pale. Ou gen dwa gen pwoblèm pa w, a fason ke n fè emisyon an. Se nòmal. Ou ka gen pwoblèm bò pye maten nan tout. Se nòmal. A sa k ap di, donk nan emisyon Maten Deba. Se nòmal, chak moun son moun. Chak moun son moun. Chak moun son moun. Se toutafè nòmal. Ok? Men verite a, n ap tou mete l sou tab Maten Deba, n ap tou pale verite a, medam, mesye, donk sou tab Maten Deba. Ok. Jodi a se madi 13 jiyè 2021. Tout peyi a la a ap swiv, tout moun ap gade, ap tann sa k pral pase nan kad asasina prezidan Jovenel Moïse la. Gen anpil kòmantè ki fèt, gen moun ki vekse anpil, gen de moun sa pa di yo anyen, gen de moun ki kwaze bra yo. Gen de moun ki rete nan silans yo. Men sosyete a nan tout konpozant li, madam, mesye, ap gade sa k pral pase nan kad asasina prezidan Jovenel Moïse la. Gen de moun ki trè septik, trè septik ki di w ke a, sa okouran pratikman nan peyi a. Yo asasine prezidan an paske li menm li antanke prezidan li pa t òganize sekirite peyi a. Dayè, se pa sèlman, se pa grenn asasina ki rive nan peyi a. Yo asasine doktè Pady. Nou sonje, nan ri Kapwa. Yo asasine Mèt Dorval Monferrier. Sou kesyon konstitisyon, antre gimè, paske li te gen yon pozisyon sou kesyon konstitisyon. Donk, Mèt Dorval, jiska prezan, gen moun k ap ret tann, k ap di ki lè Mèt Dorval ap jwenn jistis. San konte manman avèk papa pitit ki pèdi lavi yo nan peyi a. San konte jèn gason, jèn fanm, Netty, Antoinette Duclaire, Diego, jounalis ki pèdi vi yo nan peyi a, madam, mesye, nan kad ensekirite, m ka di, petèt, èske m ka di jeneral? Ok? Donk, di gon peyi jodi an, menm prezidan an pa epanye, ok, nan dezòd ki gen nan peyi sou kesyon politik, sou kesyon ensekirite. Paske efektivman, si prezidan te òganize, li pa t ap la jodi a la, li pa t ap, yo pa t ap asasinen l. Donk pèsòn moun pa epanye nan peyi a. Donk fè di ke si prezidan ka mouri, pa gen moun ki pap mouri nan peyi a. Si yo ka asasine prezidan, pa gen moun yo pa ka pa, yo pa ka asine, yo pa ka, yo pa ka asasine nan peyi a. Kèlkeswa moun yo kapab asasine l. Donk pwobableman ou gen dwa pa nan menm, ou pa nan, ou pa nan, ou pa nan bon pozisyon, ou dwa pat nan, pat nan bon pozisyon, pè maten la tout, ou pat nan bon kote a, ou pat nan bon lè a, epi malè rive w pratikman nan peyi a. Wi, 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 wi. Men jodi a, tout moun ap gade sa k pral pase nan peyi a, nan dosye asasina, donk prezidan Jovenel Moïse la. Mwen, m panse ke jodi a, pè maten la tout, fò nou ta ale pi lwen. Èske jodi a Nasyonzini pa ta ka mete yon tribinal espesyal sou pou kesyon sa, Pè Maten nan tout? Wi, men fòk demann lan fèt tou, hein. Fòk demann lan fèt kèlke pa. Wi, wi, fòk demann lan fèt. Ou konn poukisa? Sitou moun dwa imen yo. Vwala. Wi, wi, fòk demann lan fèt. Yon tribinal espesyal. Wi, wi. Ok? Sou kesyon asasina prezidan Jovenel Moïse la. Men fò otorite ayisyèn yo ta solisite l oprè de dè Nasyon Zini, fò òganizasyon dwa imen yo ta solisite l donk oprè dè Nasyon Zini. Yon tribinal espesyal, paske madam, mesye, pou jan m wè bagay la prale la, epi ou ka wè ke kòmsi bagay la just pase, li pase konsa. Dayè, kesyon asasina prezidan Jovenel Moïse, li pa sèlman gen rapò avèk Ayiti. Non. Ah non. Non. Li pa sèlman gen rapò avèk Ayiti. E fò wè sa jodi a la. Se petèt yon okazyon pou montre jenerasyon sa a sitou, hein, jenerasyon sa a poko viv bagay sa a, hein. Montre yo se kwa yon prezidan. Kòrèk. Kòrèk. Yon prezidan pa. Pa nenpòt ki moun. Ou ta pale sa. Li pa nenpòt ki moun. Ok. Se pòs la pa pou ou. Se klè. Le monde entier deja taye sa kon prezidan. Mentnan ou menm se pou antre nan fòm nan e pou di mwen menm nan peyi pa m nan men ki prezidan l bay. Kòrèk. Fòk sa klè. Se lè sa nèg yo pale w de chèf deta. Donk, y a le président, y a le chef de l'État. Chef de l'État. Sa vle di ke ou gen kèk tan la, ou pa pase, ou pa pase chèf deta. E gon dènye nèg ki te vle bay tay la. Li pa ak tay la, men se oubyen ou ka analize l ou di li te ale twò lwen, ki fè l pa kanpe, se Aristide. Eben, Aristide, wè, non, ou ka di l. Konprann sa m vle di w la, wi? Ou gen dwa di, bon, misye te ale twò lwen. Misye te manke mezire. Bon, ou ka pale tou Maniga, paske ou konnen Maniga, gen bagay moun pa t ka di Maniga pou l fè. Klè. Bon, prezidan Preval, ou gen dwa di te twò soup, m pa konnen. Twò pouyanis. Wi, men nou, jenerasyon sa a, kanmenm, m gen enpresyon y ap pwofite anpil. Wè, nou te di yè, ou gen dwa wè tout sa k pa bon, wi, de prezidan Jovenel. Men, nan pa bon an, gen sa k bon. Gen sa ki bon kanmenm, se klè. Wè, asasina sa a, yè nou te itilize yon mo, mwen wè anpil moun vin konprann. Kòrèk. Nou te ale pi lwen ke asasina. Nou di sa se yon moun ki sakrifye. Se klè. Hein? E mwen anpil moun vin konprann li. Donk, eben, jenerasyon ap viv li. Y ap viv tout bagay sa yo. Yo te konn tande yo di yo te rache Desalin. Yo tiye prezidan nan palè, pa egzanp. Wè, men, se yon okazyon yo genyen. E, okazyon malerez. Men, kanmenm, yo gen yon istwa. Donk, pou listwa, yo menm, y ap viv yon bagay kriyèl devan je. Dèyè tout byen gen yon mal, dèyè tout mal, donk gen yon byen. Mentnan, jodi an, jan ke m te di l yè nan emisyon Maten Deba, asasina prezidan Jovenel Moïse la, li ta dwe kale je, anfèt, tout moun nan peyi a. Sitou sela ki fezan pati de la mas. Jèn gason, jèn fanm ki pratikman nan peyi a. Li ta dwe kale je tout moun. Ok? Donk asasina sa ta dwe pote yon lòt dinamik pou peyi a, madam, mesye. E de fèt, gen anpil bagay ki pral chanje. Paske li pral gen de konsekans. Se klè, li pral gen de konsekans. Sur le plan économique, sur le plan politique, et même sur le plan social, paske pa bliye, madam, mesye, sur le plan social, sa asasina pral pote ba nou, li pral pote divizyon. Divizyon ki pral, divizyon. Paske jodi a gen de nèg ki konprann sa k pase a. Gen de jèn gason, gen de jèn fanm ki konprann sa k pase a. Ou te deja gen yon peyi ki divize deja. Enben, asasina prezidan Jovenel Moïse la pral mete nou nan plis divizyon pratikman nan peyi a. Sepandan, nou ta dwe gen yon sètèn dimansyon, li pa maten nan tout pou nou pa rive la. Ok? Nou ta dwe gen yon sètèn dimansyon, wi. Poko gen youn nan asasina yo, non, ki pote yon amonizasyon. A ben vwala. Yon solidarite. Vwala, paske, si w al gade nan 5 asasina yo la. Kòrèk, kòrèk, kòrèk. Desalin nan. Li pote. Desalin nan pote yon bagay. Ayayay. Non men, tout nèg yo te reyini otou de Pétion, non. Yo te fè Christophe la avan, se yon koub, se yon koub. Bon, apre sa, bon, nèg yo reyini otou de Pétion. Asasina sa yo pèmèt la tout, li pa pote lòt bagay nan pou peyi a ke divizyon. Paske sa n ap viv la la, madam, mesye, ekoute, les héros de l'indépendance, ceux qui ont combattu les Français, yo met tèt yo ansanm inikman pou yo te kapab fè batay 18 novanm 1803. E tousuit aprè batay 18 novanm 1803, w ap wè ke gen yon divizyon, jiskaske yo touye lanperè. E depi lè sa a, madam, mesye, batay antre nèg de koulè, oke, batay antre ti nèg nwè avèk nèg de po wouj, enben, se depi lè sa a l kòmanse. Jiska jodi an. Donk, piga w atann ou ke lasasinat de Jovenel Moïse, ke gen anpil moun ki gentan konprann li deja, deja nan peyi a, oke, li pa pral pote plis divizyon pratikman nan peyi a. L'assassinat du président Jovenel Moïse pral pote plis divizyon nan peyi a. Mentnan, èske n gen kapasite pou nou asire n ke nou met tèt nou nan yon dimansyon pou l pa pote plis divizyon? M pa konnen, menm jan sa te rive o Rwanda, apre batay Tutsi e Hutu yo, ki vin fè ke jodi a, Rwandè yo, yo plane pi wo. Epi jodi a, gade donk rezilta donk Rwanda, madam, mesye. Paske la, l'assassinat du président Jovenel Moïse pa ka sèlman pote hèn. Paske koute, madam, mesye, jan yo tchake prezidan Jovenel Moïse la, jan yo sakrifye prezidan Jovenel Moïse la, madam, mesye. Écoutez, les experts engagés pour commettre un crime, pèmèt ta tout José Lexidor. Lè w angaje yon ekspè